Josué Nexidor, Esaü César, Pierre Martin Latroute. Efektivman, zonbi prezidan Jovenel Moïse nan lari. Oh oh. M pa di nou m sot an pwovens. Kòman nan lari, nan lari ap mache pou kont li oubyen? Nan lari. Kòm, kòman Martine fè kite yon bagay konsa pase? Non, e bon, se Martine menm ki jere bagay yo. Ok? Le président Jovenel Moïse a parlé, li pale a plizyè moun. Zonbi an pale. Li pase vizite plizyè moun deja. Ba di mesaj. Gade mon frè. Al di. Prezidan Jovenel Moïse pale a 2 moun Gonayiv. E m ap ba nou 2 non. Prezidan Jovenel Moïse pale a Jean Wesner Amizial, ansyen delege depatmantal. E pa nèg ki t ap vèk koulèv avèk li yo te leve pou nan CEP a non, e pa li non? Non, e pa li menm. Ap pale delege a. Sa se aktyèl delege a. Non sa. W ap pale de Enock Genelus. Se aktyèl delege a, se li ki te gen koulèv nan men l. Ah, e aktyèl delege misye ye? Aktyèl delege li ye. Sa w di m la a? Men Jean Wesner Amiziel se ansyen delege. Ok, ok. Ansyen maire de la ville de Gonaïves. Le président Jovenel Moïse a parlé également à Boudjou, nan Gonayiv. A nèg pa li. Sa w di m la a? Ah. Madam, mesye, wè m ba nou de non. E maten m ka di nou ke sa nou te wè k te fèt nan Madlin nan, tout bagay te gentan fin fèt deja. Wi. Prezidan te gentan antere lontan. Ya. E se lè sa, e se pandan wikenn nan m vin konprann le comportement de Martine Moïse et de timoun yo. Wi. Paske antèman te fèt deja yon kote. Antèman te fèt deja, ya. Yon kote. Gen nèg k ap chache kouche fou, wi. Kote prezidan antere. Bon, m konnen. Jisteman, gen moun k ap chache kote prezidan antere. Ki bò prezidan antere. Paske, madam, mesye, mistikman, gen de nèg k ap chèche Jovenel Moïse la jodi a. Martine Moïse, gwo fanm sou latè. Mwen di nou, nou sot an pwovens. Ok? Se kounye a m konprann ti souri madam Martine Moïse la. Ben m souri, griyen dan. Griyen dan madam Martine Moïse la, madam mesye nan fineray la. Konpòteman l. Paske antèman te fèt deja. E yo pa antere prezidan tankou nenpòt ki moun. Li ka antere fas anba oubyen tou kanpe oubyen pa dèyè. Ayayay monchè. Kòman kouche sou do de pye ap gade sou tè la, sa pa konsa. Non, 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 monchè. Non. Non, non, non. Si w gon bagay kòmsi ou pral fè mò al chèche. Gen de moun, gen de moun madam mesye, k ap tande maten deba maten an, ki se granmoun, ki konnen ke yo antere moun tou kanpe. Ah wi. Vètikalman. Wi, vètikalman, se le mo. Tou kanpe. Mentnan, olye ke yo fè orizontal la, yo kouche, epi yo fè tou a, epi yo antre sèkèy la, moun nan antere tou kanpe. Gen moun ki konn sa nan peyi a. Gen de moun tou ki konnen, gen de mò, yo mete fas anba. Avèk yon balèn nan men. Ap chache yon bagay. Ap chache yon bagay, mon frè. Isi, Maten Deba. Wè m ba nou de non. A de moun sa yo prezidan pale a. Alò, zonbi prezidan pale a. Gen youn li di yo a. Kounya gen batay. E kounya gen batay. Gen youn ladan yo li di yo a e kounya gen batay. Epi l di misye, alò m ap tou di nou, e fanmi Jovenel Moïse yo, e prezidan an grangou. Li mande manje a youn nan moun yo, li grangou. Martine Moïse, ou konn sa pou fè. Ok? Prezidan grangou. A yonn nan moun li pale yo, donk prezidan grangou. Dayè se manje li t al chèche kay moun sa a. Ok? Oh, prezidan lage nan visye. Men depi yon mwa, si moun nan gon mwa li pa janm manje, mon frè. Oh, oh. Oh. Sitou nan moman si l te mouri a, si l pa t manje, potko manje. Ah, bah, écoutez, madame, monsieur, il y a une vie après la mort. Il y a une vie après la mort. Tout moun pè lanmò paske nou pa konn sa k genyen aprè lanmò. Si sa pastè yo te di a, men tout moun pa t ap tiye tèt yo. Si sa Bib la di a, relijyon nan peyi, nan peyi sou latè. Si sa relijyon nan peyi sou latè di a, atravè Bib la, e sa l te ye, tout moun pa t ap tiye tèt yo. E ke bonè a se aprè lamò, donk ke ou pral nan paradi. Enben, si m pral nan paradi, men sa m bezwen pase mizè la a sou tè a. M ap annik tiye tèt mwen epi m lage monte. Non, men gen kondisyon, ou pa ka ale nenpòt kòman. Non, men ou t ap rete yon grenn maten epi wè tout moun tiye tèt yo nan legliz la. Ok? Mwen menm, ekoute. Kòm Maten Deba se emisyon peyi a. E jodi a, nou te toujou di sa. Chak jou ki pase son lòt peyi ke n ap genyen. Chak jou ki pase son lòt peyi ke n ap genyen. Prezidan Jovenel Moïse zonbi li. Eben, li klè. L ap travay e l ap travay rèd la. Pou peyi a. Pou peyi a. Enfòmasyon! Mezanmi! Vous écoutez Matin Débat. Enfòmasyon! M pale a yon moun ki pwòch fanmi prezidan Jovenel Moïse. Men enfòmasyon sa w pou gen yo se avèk fanmi an pou pale. Ok? Moun kay. A moun kay. Moun anndan. Yon moun ki pwòch fanmi an. Èske n konnen se pa jwèt? E pa pou blag Dimitri fou? Dimitri bon fou wi. Dimitri ra. Vous écoutez Matin Débat. Yo di misye anfòm. Rete tann pou wè konbyen moun ki pral fou ankò. Kòman? Gade. Gade. Kòmsi si lajistis pa ka travay, y ap fè yon lòt jistis? Ayayay mon frè, menm toujou di sa gon jistis nan, gon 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 jistis, gon gon anba, gon tribinal anba pye bwa a. M toujou m toujou di sa wi. Ou pa m pa toujou di nan maten deba gon tribinal. rapid. Oh. M pa toujou di isi a nan maten deba ke gon tribinal anba pye bwa a. Vous écoutez Matin Débat. Gen de kote m ale nan peyi a madam mesye. Pi fò kote m ale andeyò. Pawòl de touye moun yo touye entèl la se kòmsi se pa yon pawòl ki tabou. Se pa yon bagay kòmsi Josue ou di a yo touye entèl kòmsi yo touye moun sa paske li te vòlè yon kochon. Pawòl sa yo se pawòl w ap jwenn nan bouch nenpòt timoun piti andeyò wi. Se pawòl w ap jwenn nan bouch nenpòt timoun piti andeyò. Yo manje entèl, yo touye entèl. Lè yo te, lè yo fin leve entèl, yo fè l pase vizite lakay li. Se pawòl w ap jwenn nan bouch nenpòt timoun piti nan peyi a. E nan kesyon jan yo konn antere moun nan, yo di m yo konn antere yo toutouni tou. E toutouni an pi frajil. Pi frajil, toutouni an pi frajil. San rad. Wi, san rad. Wi, pi frajil. Konprann byen madam mesye. Donk, an nou etann pou nou wè kijan, paske, w ap wè gen anpil nèg la tou, ke non nan ankèt la oubyen y ap rive sou yo nan kad ankèt la, k ap fè anpil maji tou. A wi. E sa fè w wè, fanmi Jovenel Moïse, yo antere Jovenel Moïse sekrètman. Paske si gen nèg ki nan ankèt la, yo jwenn kote Jovenel Moïse antere a, yo tou libere, yo tou fini avèk kesyon ankèt sa. Pou moun ki konnen mistikman, madam. Gen moun ki voye moun nan antèman an, kòmsi nan Wi, funeral jou a, al pran enfòmasyon, al gade kòman bagay yo ap fèt, wi. Maten Li pa ka parèt figi yo. Li pa ka parèt figi yo. Yo voye moun. Ok? Ok? Donk, à bon entendeur, salut. Ann ale. Ban m pran dènye dosye avèk nou pou nou antre nan pwen ki gen la sou tab la. Li prèske fè midi. Ann ale. Èske n konnen, depandaman de ki nivo ke w ye nan sosyete a, gon prekosyon pou pran. Paske gon pwazon la ki egziste. Depandaman de a kiyès ou an afè, epi yo kapab anpwazonnen w. A wi. Donk se veye kote w ap met pye w. Se veye jan w ap mache. E pwazon sa prezidan te pè ki fè l te fè 15 jou lakay li a? Mwen menm pi gwo pwoblèm mwen jodi a, m se yon nèg ki tèlman liberal, 100 fason, èske w la? M al tout kote. M konn al chita tout kote. Pi gwo pwoblèm se ke jodi a m oblije mete tèt mwen nan sitiyasyon pou m ap jere sa. Klè. Konprann byen madam mesye. Li pa fasil. Li pa fasil non. M oblije wi mwen menm Louko Dezi. Men ki di anpil. E ke m oblije fè paske fò m veye kote m ap mete pye m mwen menm. M gen twòp epe sou tèt pa m. E sa fè w wè, m pa nan bwè kleren a nèg, m pa nan fimen siga nèg, m pa nan manje nan restoran, m pa nan manje al nan fèt kay moun. Ou pa nan fanm nèg. M pa nan fanm nèg, m fè respè mwen. Ok? E m rete nan limit mwen. Menm an pwovens m ale, m pa al tout kote chak fwa. M pa ale menm kote a tout tan. Ok? Men nou menm jodi a ki pral nan politik, oubyen ki nan politik, jenn gason, jenn fanm, nou menm medam ki se antreprenè, ki nan biznis, jenn gason ki nan biznis, fò nou fè trè atansyon, fò nou chanje de konpòteman. Paske gen yon nouvo zam atè a la ki son pwazon. E gen anpil gwo nèg ou wè k tonbe la, yo di w se kowona k touye yo, e pa vre! E nan pwazon yo pran. Ok? Yon gwo zam wi sa ye. A tande mon frè. E pa gen di. Maten Deba. Kòm rezilta otopsi a, pa janm gen moun ki konnen. Sof ke prezidan Jovenel Moïse te trè endinye lè l al gade, lè l te resevwa rezilta otopsi René Préval la. René Préval la. E kòm prezidan pa t pale, li pa t vle pale, pa gen anyen k di Préval se pa t nan pwazon l mouri nan peyi a, madam, mesye. Bay tèt ou kloch. Vous écoutez Matin Débat. E si w nèg bouch ou bon, ou renmen ti sesi, ti sela, ti bagay, ti griyo, ti kabrit, vin manje, a m gon kabrit la bagay, vin manje kabrit, a vin bwè 2 gwòg avè m san pwoblèm, bouch ou bon, ou renmen alkòl anpil, enben bon, epi w nan biznis, ou dan lèzafè, ou gen konkiran, ou nan politik, w ap pale nan radyo, ou gen moun k ap tande w, kisa? Enben bon. W a tande sa demen maten. Antouka, a bon antandè salut. E m espere yon nèg tankou Bob C, ki gen yon mas ekout le maten. Donk li note sa nou di la, paske li trè enpòtan. Se lè nèg la pa ka jwenn ou anlè, li pran w atè. Rapid. Ok? Antouka, fò nou fè trè atansyon. Èske nou sonje yon lè m te di isi a nan Maten Deba? Gen plizyè jèn gason, ti jèn, ki amize yo anpwazonnen lòt la nan Petyonvil la. Èske nou sonje m te di sa isi a nan Maten Deba? Kòm nou pa gen peyi, lè yo fin mouri la, yo te mouri la nan Petyonvil la, tout moun konnen yo te mouri nan Petyonvil la. Yo mouri nan pwazon. Nan fèt y ale, epi yonn ap amize l, li mete pwazon, on pwazon, sa m ap pale a la wi, oke, amize l mete pwazon nan vè lòt la. Jis pou yon blag wi. Jis pou afè fanm wi. Epi, nenpòt 3 oubyen 4 mouri rapid wi. Nan, la nan Petyonvil la wi. Pa gen ankèt ki fèt sou sa. Ou pa janm tande anyen sou sa. Non, nou pa gen peyi k ap di. Aben, sa se de pwazon sa m ap pale nou maten an, madam, mesye. Yon moun ou degaje w la, ou di ou pral nan politik, ou nan politik, ou dan lèzafè, hein, ou gen konkiran. Sa pou nou remake se ke peyi Dayiti, nou rive nan yon nivo la, kòmsi ke tout bagay vin nòmal. Tout sa k pa bon, tout sa k pa ta, tout sa k pa ta nòmal vin parèt nòmal. Vin parèt nòmal, madam, mesye. Vin parèt nòmal. Donk Ayiti, Ayiti se 2 mond li ye. Il y a le monde de la capitale, ok, il y a le monde du rural. Il y a le monde des provinces, le monde du rural. Klè. Donk fò n al chèche konnen mond sa a. Le jou nou konnen sa k gen nan mond riral la. E se li k peyi a wi. Ah, pa se li k peyi a mon frè. Se li k peyi a. Se yo k ban n tout peyi. Wè sa k la nan Pòtoprens lan, se sa e oksidan vann nou, se sa, wè, voilà, exactement. Se sa, se, se, Ann di Ayiti dyòl pwenti y ap ba nou lan kapital la. Sa k la zanmi m, li pa gen anyen, li prèske pa gen anyen pou l wè avèk Ayiti. A peyi a, Ayiti a. Si w bezwen konn Ayiti se an pwovens pou w ale. Sa Louko ap fè a. Ya wi, sa n ap fè la. Se an pwovens li ye. Li pa lòt kote.